djo madanm ou nan DM mwen w ap fè jalou. Kès poste yo. Bonjour, bonsoir tout moun kòman nou ye? Jodi a nou gen anpil bagay pou n pale, men avan n kòmanse n ap envite w abòne a chanèl nou an, aktive kanpay lan ki se ti klòch lan, pataje videyo sa a tout kontak ou sou WhatsApp, sou Facebook, sou Twitter, se konsa w ka ede videyo sa ale pi lwen pou plis moun ka jwenn li. Jodi an nou pral pale w de yon bagay nou tande k ap fè la une tout kote, nan tout lari nou pase se sa nou tande. E sou tout rezo sosyo se sa e foto Wendy nou wè k afiche. Men avan n antre nan manman koze a, ann fon ti pale de Wendy tou kout. Wendy s on rapè ki antre nan Haitian May lan 2011 a 2012, men s on rapè ki te la depi 2009, ki t ap lite depi 2009 pou l wè si l te ka fè hit. Mwen menm mwen pa t konn tande rap. Le jour mwen pral tande rap, se pandan ke mwen rete sou tèt on mòn, epi m ap tande on mizik anba. Genlè s on moun ki t ap pase mizik lan. Epi m tande mizik lan, s on bèl rap li ye, men m pa t konn tande rap, m pa t konn tande rap, m pa t renmen rap. Se konsa m pral renmen rap, se konsa m pral fanatik rap, e se konsa tou m pral devni yon rapè tou. Epi m tande mizik lan ki di konsa. Lavi bèl men egoyis, olye nou viv senp. M di, waw! M di rapè sa li byen chita sou beat la. M di lè fini sa s on rap konsyans li ye tou. Epi se konsa m pral swiv misye. Epi pandan m ka on zanmi, epi m tande on lòt mizik misye ankò ki di l'amour est plus fort que la haine. Lè sa m te gen on ti fanm ki rele Mamay ke m te damou. Men anpil moun t ap bay pwoblèm pou n pa t ansanm. Epi m tou pran ti mizik sa pou m al pase pou manzè. Yo pral fè jalouzi, haters yo pral sezi, si yo panse yo ka separe nou yo crazy. Si m te ka. Epi annapre, misye vin sot on lòt mizik, men s on rap konsyans ki di. Senyè pa vle viv tankou bèt, ede m ret imen, pa kite m nan fènwa, ede lespri m ret limen. Bon, se lè sa m pral fanatik misye nèt, m pral fan misye nèt, m pral swiv misye nèt. Nan moman sa la, gen anpil moun ki kontan ke yo wè Wendyy ap vin piti. Paske Wendyy renmen di betiz nan mizik, men l fè on pakèt mizik ki bon tou. Wendyy fè on pakèt bagay nan Haitian May lan. Wendyy se on lejand li ye nan Haitian May lan. M pa ta kwè se jou malè moun nan pou n ta pran foto moun nan pou n ap poste l, pou n ap di yon pakèt bagay anba bagay la pou deranje moun nan, pou n blese moun nan, pou n fè moun nan mal viv. Moun nan se yon atis li ye vre, men ann sonje ke se yon imen parèy nou li ye, li gen san tou. Jan n ka santi yon bagay fè n mal la, se konsa l ka santi yon bagay fè l mal tou. Ann sispann kòmante mal mezanmi. Menm si se malad li ta malad vre, men ann ba l fòs pito. Nèg la se yon gwo rapè l te ye. Kot fan Wendyy yo? Èske nou menm nou nan bagay sa tou? Poukisa nou tout ap pran foto nèg la poste l e di yon pakèt bagay sou nèg la k pa bon? Tou dayè l poko janm di si se malad li malad. Tou dayè l poko janm di si se yon fanm ki kite l. E m ap gade, m wè gen moun k ap pale, gen lòt moun, gen kèk kontak m fè, m wè gen moun ki di m kèk bagay, m pa konnen. Yo di m konsa Wendyy se twòp pwogram li jwe, li bwè anpil grenn pou l pa dòmi, e misye vin piti, l vin anemi menn. Men ann kite misye pale pito, ann kite misye di nou sa l genyen. E lè n fin konn sa l genyen, se fòs pou n ba li. Se pa ka n ap pran bagay la fè bri, fè bri avè l, fè bri avè l menn. Nou bezwen l. Misye jèn, misye ase jèn. Nou bezwen misye toujou. Misye gen anpil bagay li ka fè toujou. Ann pa detwi yon moun konsa mezanmi. Konbyen moun ki renmen Wendyy? Pa gen pwoblèm si w te renmen videyo sa, kòmante di sa w panse de Wendyy. E si Wendyy se yon lejand li ye tou, di sa nan kòmantè yo. E si w la pou bay Wendyy fòs pou l toujou anvi viv, di sa nan kòmantè a tou. Konbyen moun ki renmen misye? Ann ale, pataje videyo sa a tout fan Wendyy yo. M ap viv nan yon mond tèt anba y alanvè. Tout sa w wè, ou wè li devan dèyè. Lè w panse w nan limyè poutan w nan fènwè. Difisil pou jounal la nan fè wè. Lè w panse ou konnen poutan w s on bèbè. Lè w panse ou gen nanm poutan w s on bègwè. Ou panse ou pi devan poutan w pi dèyè. Lè w pa kwè se paske ou pa wè klè. Yo di dlo konn sot nan wòch enkwayab men vrè. Sa w pa ka konprann nan s on bagay ki trè klè, trè klè. Si w pile drapo m sa ap pwodui lagè. Pou ta viv an pè fò le byen ak le mal ta fè lapè. Avanyè misye di m li pa pè. Poutan m bare l k ap vire gad dèyè. M konn depi w ap viv de lachè.